ti mo senp, men k dèfwa k difisil pou di. Anpil fwa ou panse l, men se di l ki di. Yon kouto anndan yon po, sa se efè verite. E sa bese tankou yon kouto lè w pa jwenn mèsi w merite. Mèsi se sewòm ki fè w anvi fè plis pou moun ki di w li. E si manman w toujou anvi poze tèt ou kesyon, konbyen fwa w te di l li? Bon zanmi w ki toujou la avè w, konbyen mèsi w ba yo deja? Si w santi mèsi pa vle ret pre w, poze tèt ou kesyon, konbyen fwa w wè mèsi fè gen dega? Nan zòrèy moun ki tande l, mèsi se karès. Se jès la ki konte. Donk, di mèsi, menm si li tarès. Di mèsi, menm si li tarès. Pa gen anyen w genyen si se pa resevwa w resevwa l. Lè w ap di mèsi, pa gen rezon tou pou w bese je w, pou w bese vwa w. M ap pwofite slam sa pou mwen leve je m, mwen leve vwa m, pou m di mèsi. Mèsi pou Bondye ki ban m lavi. Mèsi paran m ki fè m ap viv jounen jodi. Mèsi. Mèsi. Mèsi pou tout moun ki ban m san m pa t ba yo ti mo sa. Mèsi pwòf, elèv ki te chita sou ban m pou nou mwen dedye ti mo sa. Mèsi. Mèsi tout moun avè m ki te pataje yon moman, kit se te kè kontan, kit se te tristès. Mèsi. Mèsi ou menm ki te fè m ri nan moman mwen te gen ti strès. Mèsi ou menm tou ki pa konnen m men k deside lonje m lamen. Mèsi sa a se pou tout fi nan vi m ki te deside montre m renmen. Mèsi pou moun ki prete m zòrèy yo lè mwen ap slam. Mèsi zanmi pa m, ou menm lè m nan malè ki toujou deside pran ka m. Mèsi. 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 Di mèsi chak jou sa pa vle di ou monotòn. Si se chanjman ou bezwen, pa di l fas a fas, fè l nan telefòn. Yon ti mo ki fèt pou mwen, pou li ak pou yon lòt. Yon ti mo ki ka rache yon souri nan bouch yon lòt. E w ap montre w asosyal si ti mo sa w pa sèvi avè l. Si w santi l twò banal, lè w ap di l, just met anpil dèyè l.